La polis nasyonal pren grot dispozisyon pou l mette fe ak divers aktivite banditisme ka pranje sosyete haisyen nan. Kit se depre ou delwen? E bie, debou an a fe yo pase kod nan kou kanmem pa jodi pa demen, ou mette sote pompe. ou mèd pran plezi ou jan vle, pou mènen sou tout la tebeni, mè chou pou yo pounan, yo apoun kan mèm. Ebyen mèdam matmoazèl zè mèsyou, ak balèn kou flash, la jounè kou lan nuit, ebyen la polis tèl deja ap chèche ti kompesa kirele kes ni egzantus pou yo mètèl nan depo. Kom ti pou feb kriyon la di, senan chi mè genè yo kebe chou al male, ebyen la polis arive depo zè mè sou li. Mpral eksplike ou ki sa misye fè, Et pour qui ça, la police décide de prendre monsieur, mettez dans l'épaule. Président Jovenel Moïse, Jean Sarté annoncé promesse ses dettes. Eh bien, hier, mesdames, mademoiselles et messieurs, présidents, l'ILAG est courant, non commune, valier comme tout le monde. Promes se det, ebyen, mèdam matmoazèl zè mèsyè, kom nou konè prezident li mèm, depi dan komansman anè ya, li te gen yè troa poujè konstitisyon, eleksyon, ansam avèk enerji. Ebyen, yè, prezident bel e bel ebyen nan komoun valyèr, ebyen, li la ge kouran 24 sou 24. La prezident kontinye pou ldi, kom tout moun se moun, nou poujè. Tout sa ki gen nan kapital yon peyi, fok ke li kapab nan vil provensyo. Zafè elektrisite se yon nan pi gro eleman ki pemet yon peyi devlopi. Donk, depi sou ki brezid dans zon sa li menm, li gen kouran. Pou ki sa se nan vil provensyo, brezidans li menm li stil toujou ap mache bay kouran, tandike nan kapital la, poko jam gen yon travay ki fèt. Rale tichès ba ou chita si konfotableman, mpral eksplike ou tout detay sa yon nan bonti mamit. Bonjour, bonsoir à tout le monde qui j'ennuie. Encore une fois, vous merci. Merci parce que vous faites une confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou acte patience patience. Merci parce que vous likez. Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une fois, si vous tomber sur cette là pas hésiter à activer la cloche notification pour ne pas rater aucune vidéo. C'est amis, pas au foucault. Nous avons quelque chose vous présenter un petit compte contre ça qui c'était. Lem kampem biro, lem chitam bi ba. Repons lan se chen. Nou van kont ke ou gen, medan matmozèl zemensye, yon blan kap pase lang nan dehe yon rayisyen. Pa ezite ki te repons pa ou la nan komantè la. Sa fè nou plezi, anpil anpil. Jankan te anonsè ou, ebyen, eh la polis arive depose la pat sou kes ni egzantis se jenit garsonsa nap gade la. Ebyen, eh medan matmozèl zemensye, Se pa joun e jodi anan ke la polis ap chèche misye, ki sa l fè? Su si mwen wap pose tèt ou kèsyon sa, eske misye son inosan pou la polis ap pomeni chèche l kon sa? Si l inosan se ke, mwen mèm tou la polis kap chèche, m basen maganyen pou mwen asanman la polis. E bie, misye li mèm se wogo reprezentan nan trafik zanm avèk minisyon an dedan peyi. A. E sèsi, Nomi siye te site, mayon kage zon zanm ke la polis te arrive sezi nan Paul Afito. Nou konen Paul Afito sa, franchman, on dire pou sa se zanm selman lpon, li djons pase sou lan me alvo e nasli, epi l ramase zanm akatoushi antre. Sa selman pou sa fe, franchman, baka kompran. Me, me damak wazelze mensyen, nou konen nan tout kage eksepsyon, sa k fe mkazi nan tout kage eksepsyon, paske, Gon seri de gwo nou ap tante ki nan koze zam ou pa chanm tade ni de CPJ ni BLTS ap cheshi yo. Sak pa si. Moun sa wage tro ak wap wade e bonan yo? Paske nou sonjoun lete gen dekontene zam ki debake sou pola fito sa medan matmwazelzi mesye. La polis ramase, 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 ramase. E pote de klap, klap, klap foto fete pi yo pibliye sou rezou sosyal yo rrrr. ya travay kont mèd zamyou. Jiska prezan, mè dem toujou pose mè kèsyon sa, mè mwen mèm mbap ka ripon. Eske ou pe ita suppose ya p'fonksyonè kon sa? Nap di non, paske mè nan matman zèl zè mèsyè, nap tounè sou dosye tiga son wè wè, mè si nap pren pa ekzamp nan peyi ya l'étranjè, lè ke gomoun ki fon restora. E pwi, restora fin fèt, ou pa kap mè bay moun manje nè pot pentè, Imagin nou isi to ala jtou manje pi lor ivo jwen wosh, ou jwen mouj, ou jwen chen ila den pou apat bi netwai. Mpa kache dou, nan peye al etranje, men wap peye amat bousa. Le ta ka menm pran restoran nan menm. Of kos, kout nyan la, lek kon fin fè restoran, kizin nan pa prop, epi kote wap sevi moun yo pa prop, geti si neglijans ki fet. Epi se gado gade, gade wakon ekip moun ki vin manje nan restoran, Et puis, vous observez, vous avez pas, tout va bien marcher. Et puis, la, à un vous au yo vous levez un peu, vous c'est faites, inspection et investigation pour connait comment restaurant marche Si vous sont qui sale, qui ne nous pas propre, vous dans la cuisine, vous regardez, vous marquez le point, et puis vous après ça, la police fait, piou, devant quand ça, tout souffre, manger, puis manger à pas cordium, manger à mal rangé manger à pas bon. Eh bien, même client, encore la police, il dit, mais ça qui passe, mais qui ont traité le monde, qui ont fait manger le monde. Qu'on y a là. Kliyon sa pa akompanye la polis, yo prale nan restoran epi le orive, la polis li men apowe ki jan bagay la fet epi sortan diya, yo tou bo brison. Men pa borisit, esko ka, esko ka oze ou fon bagay kon sa? Non pa ka fel imagino wale nan epi do wale achton pizza, lor toune la kay wap manje pizza, pizza si. Ki es wap pote plente? Pou moun ou prale pote plente lan, ebyen, se la la polis li men, jwen ti grat en pizza li. Ou kompran? Se bos li tou. konton kon nou bagay kon sa fen. Non, jamen. Ebyen, eh mèdamak, mazelze, mèsyo, se pa selman jan de moun sa a yo, pou la polis li men belte a se prezante nou. Moun seri de grozou zoun ki nan koze zam nan, fok ke yo kapap di nou moun tou. Ebyen, eh misyen li men li patisipe nan rentre zam avèk minisyon an dedan peyi. La polis te deja sezi, ebyen, eh nan yon kontene, qui te venu sous nous. Et puis, dans le sa, de ça, y a joué une avec un revolver 9 mm pour qu'ils aillent dans la gare d'avis pour être possessifs. Eh bien, OK, la police, ils joue joué une vk cartouches, OK, d'accord parce que ça, tout a créé une sécurité avec un 9 mm. Mais, qui a porté M1 AK-49, M50, M60, yon, kote yo. Donc, No kap ap kompren nivou de euh, hipokrizik gen nan peyi ya. Paske ou im da akon fopren tipiti fopren. Go, moun gonseri de gro kap antre. Ba la pa kes. Kote yo. Nou kone yo. Tak ou denye man la. Map tande ou gwo dirijan. Idou konsa. Ge sek fomi. Ebi ki aranj yo se ou men kap antre zam nan peyi ya. E pi jounalisa pose l kesyon li dil konsa. Donc, en plus détails, si citer, tu as deux noms là-dedans, yo, ils disent, non, ça c'est pas le job, pour me citer. Quand, on je travaille dans le ministère de la justice. Bon, si vous-même, vous pas prêt pour citer, non, et puis, moi, même, même, ma pas dit, j'ai croisé un diable, je l'aime, là, malgré la police, je me la police, mais tel n'ai pas besoin de la vie. Ça veut dire, que je suis place, c'est qu'il gérer, cause de sécurité, cause de la justice dans le pays, hein. même, encore, je sais, toujours prêt à aller parce que c'est là, au manger, tout. Est-ce qu'elle comprend, est-ce qu'on va aller couper Edou ou sous-bras, je me couper parce que comment on peut comprendre pour placer un paquet de gens dans le pays, pour faire la justice marcher bien, pour faire et pour mettre la sécurité dans le pays, et puis même les gens, c'est eux-mêmes qui ont une avec les gens qui ont dans le pays. Après, c'est eux qui ont été bien sérieux sous les zones anyway. pour les Et je comprends qui font mes armes, mais bien, Marel, pour qui ça pas me Donc... Yo mèman kwen yon pa fè lè mèm javèn kon gro otorite politik ki djou ikon ki yes kap fè kidnap in si tenol. Et ceci, l'air fait kidnapping, non, c'est pas un gros, mounio, kidnappé. Ce C'est pas comme si mounio, qui est dans opposition en d'un pouvoir, au kidnapper. C'est un malérac, t'y Donc, c'est pas petit, yo. C'est pas petit, gros, bourgeois, au kidnapper. C'est petit, pam, c'est petit, po, Donc, en ce sens, pour qui ça, nous pas citer, et Eh bien, n'abdinez mes pays. Nous pas, mes pays, vrai. Donc, c'est à fait, nous n'abgérons nos na pays, Donc, c'est bien, monsieur, la police, si que nous arrivons, prend T'y ça toujours. Mais gros, nég, Ça qu'on a pas entré le pas container. Ça qu'on a entré le pas bateau, Ça nous, toujours, comme si, à passer sous côté. Parce que, là, nous, bah, yo, comme ça. Là, nous, juste fait photo, nous, bah, après ça, nous, on était n'abjérés causés, nous, on avec eux. Faut que nous, le nou courage, pour nous faire photo, photos, pour nous publier, que Pour population, capable, ouais, tout, côté, yo, yo, tou yo gagne. Mesdames, mademoiselles et messieurs, et bien, causez-vous pas fini là. Prezident P.I.A. Jovenel Moïse te ge chans ran ni nan Komune Valier. Donk, e... kouran li mèm li disponib nan zon sa paske nou konè, yon kote ki gen kouran e de zon sa li mèm li devlopè paske ap kagen ti si biznis kap fèd. E non selman sa tout, lot moun ap kapab vin investi paske elektrisite se yon nan bagay ki pèmèt yon peyi devlopè. Donk, ou kapab wèl well, nan peyi al etranji yo, imediatman, yo ta koupe kouran pou se minit ap gen plis pase de a 300 moun ki mouri pwiske gen de moun se sou kouran yo konekte yo doujou ki fè yo ap vi. pa selman telefon yo chanje gen moun se kouran se sou kouran yo konekte yo ki fè yo ap vivi imediatman kouran sa jòs dekonekte e eh bi sotan de ya yo deja mouri e eh bi se avèk anpil jwa anpil l'akontantman ke prezident li men li tap anonsi vil sa ki fondè depi an 1972 ki genyen yon total de 248 l'anè pou yon te inogire yon tronson route ki 17.5 km Kire liye moun be kou chou ansanman vek valyen Yote dwe tan 249 la ane pou ke te kapab jwen kouren, ebi fwa sa, ebi prezident li menm debake nan zon sa, li mette kouren. Donk, menam matmazelze mensyen, se paton si fasil, poske yon moun yo menm ki pa jom wajan de koze sa yo, e depi apre depan, dan se yon paket zon nan peyi ya, ki pa jom nge kouren krive la da yo, ki pa jom nge dlo potab pou moun sevi, ki pa genye gen yon struktu, donk la sante menm, e sante bagay sa ou pa genyo, poske mou son jen mal vitman, mal visiter en zone et puis les que gagne une dame qui était malade donc il n'a pas la coucher mais on dirait que piel était déjà enflé était malade et puis ça passé moi garder moi ouais entrer en bas on en bas la coupe des bambou et puis les vinn au cou dans dans mi-temps il est passé et puis à des deux mettre de mettait dame dans coucher pour rallon paquet route ensemble avec anvoy yo resi fin desen tout moun pou yo ke yo pren plato pou yo met dam sa nan masjin pou yo resi kouri l'opital ansan mavel pou yo we ki jan yo te kapab sove la vil. Donk anse sens, eske nan ap di la nou gen peyi paske pa gen wout ki fet, konze l'opital mwen te kapab di nan chak seksyon kominal o mwen ta supose kon sent de sante, e kote ke moun nan kaje nan premye souy an atanda ki ambulans pral pou menel nan pi gwo l'opital, nou kapap komprende ke nan tout vil provensi pop kag nan mou gwo gwo l'opital me o mwen kapap geyon sant de sante ki disponib ki ge medse lada. Donk, madame, mademoiselles et messieurs, ge de sant de sante moun konen gen, sa pa chanm gen ye, ni yo enfimia ni dokte lada, madem kote yo eske se le tak pape yo, mba konen. Donk, sa tapen portan pou ke zon sa yo men, yo gen yon sant de sante, e non selman Sa tout, il y a des commissariats, il y a des de l'eau pour les gens yo, yon jouen de l'eau pour les utiliser. Parce que, madame, mademoiselle et messieurs, ça qui passe dans le pays, la décentralisation n'a pas fait, parce que tout le net bloqué, un seul côté, Port-au-Prince, je que Port-au-Prince li même lui bloqué c'est comme si c'est tout le pays d'Haïti net qui bloqué. il n'y a pas un cas où je dis le pape, vous petit et eh, vin Port-au-Prince, mais immédiatement, niveau ou fin qui te stad l'ekol sekonde, ou pral pran universite, ou pa kapade san poto, prens pa se se tout la, tout universite ou menm yo gonfle non sel ti kote koun ya la, se normal se la pou ge plis korupsyon, se normal tout se la pou ge plis vole, se normal pou ke se la pou tout moun debake ki telakay yo, vin chita nan zon sa pou ke Mem ki yo, yo pa ge ou ken metye, men yo apla kan mem pou vin travay e fet tout sa ou kapab paske fok yo manje, fok yo pe ekay. Dok, an se sos, e bie, prezident li mem debake nan zon sa, lage kouran jan ke lute dil, men an pil moun ap pose tet yo kesyon, sa fe plus pase 8 jou, ke kombin kwa debu ke li mem li pa jan mwen ak sa ki rele elektrisite. Donk an se sens, mwen panse se yon apre lot yo fe bagay yo, donk denye man lam de ge chans vizite san ka fwa, mpa kache din, gen gwo travay kap fet de ya la. Donk mwen espere nan jou kap vini yo la, se pa selman vil provincio, e mwen fwa prezident li men mwen prononse diskoul tou sou zon metropoliten nan, ki ap important, anpil anpil, paske nou konen nan zon metropoliten nan, chaje biznis ki foksyone sou kouran, e non selman sa tout, chaje ti manchon, kap van, ti bagay glas, Se la kayo Dok mwen panse ke et non jou k vini et pff, même si le président ta allé mais l'autre président k vini faut que lui même li capable inaugurer centrale électrique là et puis tout pour toute zone métropolitaine capable gen courant 24 sur 24 donc les bon bagay ki bien... ki fête, moi même moi toujours encourager moun et même que bagay la piti comme nous connaissons un proverbe qui dit bat mais encourage donc en ce sens si on ça li même yo te bliye pas djambi, personne qui passer wè ou meté courant si sa fèt, bravo, porske si ma alè nan zon nan, telefon moun pa bezon di chanj, moun pa bezon kom si apre alon pakèt rout avan mre si joun ti moso kouran pou ke mou rarive chanj e telefon mwen. Mèdèm mèdèm mwazèl zè mèsyò, ebyè nou konè, fukoli mèm toujou gen ti koze, ti istwa pou l'ban nou, ebyè, eh jounen joun di ya, eh, mwen akonte non ti istwa ki te pase bol ankay. Donc, yeah, mèdèm mwazèl zè mèsyò, goun fanatik, ki ki ton ti komante mwen, bay la fèm plezi. Franschman, lajou djou genyen ou pa genye levre paskou telman genye koze, on dire ou fet depi sou tan Jezikri. <laughs> e, paske mkon trob bagay. Adje, patlop don kon, e, dok, grem, Samdoula, fason, e, ou konen. Ou konen, dok, loleva gen moun, loleva ba pye. Kopren samdou la, gon fason. Ou konen ba yo, epi ou viv realite yo tout. Donk, te gon neg. Epi, ima gen fom nan. sa k pase, la mi se fin mariye moun konen nan tan lontan yo moun pat ge chans kom si pou al fet si goutte pou kon kishan ba aye, se ti fi vie yo, chou mariye bon, nan ton sa mbada ka vivre aaa, ah, nan, nan, mbada fika mba viv, koun ya la e neg la fin mariye a fomne pi neg, neg, semble sa neg la gen, pek a pase bolizye fomne, nou konen gen ti moun mou baka la ge ba a la, nepot komon Neg la fin mariye, ti bagay li tou ro, pi til pa ka pase boliz ye fom nan. Sa ve di pou telman fom nan gen bagay nan men, ba ela pa ka fon yen pou li. E mi sak pase, fi a di men men, fom jwe la vi, me pi deside cheke wazen pou wazen, wazen pase nan bagay. Koun ya la. Me, kon si pou vep kreol ki di, jou fey tobe nan dlo se pa jou salpou, sa ve di, Jouer auquel bon monde a volé, ce n'est pas le premier jour à la volé. Ça qui passait, monsieur, fin, sorti, et puis, Fiat a eu rendez-vous avec son voisin, son voisin est entré. Et puis, quelques minutes après, il a même commencé à journée et il a dit, pour coucou, la frapper. » Et puis, Fiat m'a dit, qui est ça? Il dit, chérie, ouvre moi Neg la sou ka ban nan dedo fòm mè. Pi adi ket, depi lem rat, mre si bran nan pele yon ton. Ou mari msoti pi goun lot nek ki getan dedom, epi men neg la toune, baka yon la pak dous fòm mè. Moun konen kayan provensyon, yo toujou gen galata. San fèm reme ti kayi sa, ka isa, yo toujou gen galata kote pousse re ti plant, epi tou son neg, e vini, e ou ganti degajot ap fè goun jan pou fè lò kouri, Et puis ça qui passe, il y a une nouvelle porte là, chaque côté porte-là pour faire, il négla, comme si papa son songeait. Il dit chérie, petit, je sais ça a gagné, Beaucoup de gens qui saisi, Il dit pitié y a un de qui oui. oh Petite, fais la famille, je suis en la famille. Je ça passe, Mais il Et puis, et puis, on peut dit, mais qui ce qu'il faut payer, chérie Expliquez-moi. Il a dit comme ça, où est-ce que nous avons déplacer la chérie On a un régime qui passe, oui. Le régime, c'est le monde qui marche dans la nuit. Donc, on ne peut pas vivre la réalité. ça ne pour pas c'est Mais le régime, comment il fonctionne en province, mesdames, mademoiselles et messieurs

et puis pendant yo chantait à konsa chéri et puis me tande yon ekip dèyè k ap chante ralé pio pou yo bawo ralé pio pou yo bawo pio pou yo bawo la danse la chante devan pot la devan nèg la ralé pio pou yo bawo et nèg la menm apri baay la apre sa i baay nèg la pase nèg la antre yo nan demen matin les nèg la lève l'almari eh bien, c'est les salliers qui là, l'autre, descendent, sautent en l'air, sautent dans la chambre à la caille. Ça veut dire que toutes les filles ont chanté Pio » pour paroles-là, son pied négle pas en Galata, donc il pas de vélé Mariloué, on a commencé à chanter Pio » pour Yopao. Allez, pio Pio Pao. Donc mesdames, mademoiselles et messieurs, merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou patience. Je dis à ce dimanche faut que nous enjoy. Nous connaissons, faut qu'on les même pas qui te stresse tout yo. Moi pour aller m'a quitter non bra papa mon Dieu parce que c'est lui même celle qui est capable protéger ou, ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir à tout le monde. On croise dans l'autre vidéo. Au revoir à la prochaine.